Mwen salye ou menm k ap tande m nan moman sa a e mwen di w byenvni sou chanèl la. Si se premye fwa w patisipe avèk nou, non pa m se Loudjie e sou chanèl sa a nou pale de tout sa ki gen rapò avèk Labib, relasyon w avèk Bondye, relasyon w avèk ou menm, relasyon w avèk lòt moun, epi lòt bagay ankò. Si w santi tèm sa yo se yon tèm ki te ka enterese w, m ap envite w pou w abòne a chèn nan e konsa ou p ap pèdi ankenn videyo ke mwen va mete chak semèn. Anvan nou kòmanse, mwen vle di mèsi ak Marie Pamphile epi Chika Bomba pou sigjesyon yo te fè m pou non ke nou te ka bay ribrik lan, ribrik lan kote ke mwen va eksplike nou pi byen anpil, anpil vèsè oubyen anpil parabòl ki nan Bib lan ke yo pastè nou yo oubyen pè nou yo, prèt nou yo pa vrèman eksplike nou an pwofondè de kisa pasaj sa oubyen parabòl sa ap pale. E ke m twouve ke sa vrèman enpòtan pou nou konnen kisa parabòl sa yo oubyen pasaj sa yo vle di, paske se apati de la nou ka pran egzanp sa yo e aplike yo nan vi nou, e konsa nou ka viv yon vi ki plizoumwen baze sou sa Bondye mande nou fè an swa. Ok? Alò, Marie Pamphile te di nou pou nou te rele li Koze Labib. Chika Bomba te di nou pou nou rele li Pwofontize ak nou. Kòm m pa t vle kite pèsonn deyò, mwen fè yon fizyon avèk de non sa yo. Kote ke n ap rele ribrik lan Pwofontize Labib. Oubyen Pwofontize Labib ak nou. Non, m panse ke pi kout pi bon. N ap rele li Pwofontize Labib, ok? Jodi a nou pral fè yon ti gade anndan pasaj sa a ki se Jan chapitre 4 vèsè premye a vèsè 27. Kote ke nou pral wè istwa a fanm samaritèn nan ki t ale pwize dlo nan pwi Jakòb lan, ok? Jan m toujou di nou, m ap fè yon rezime pou nou, paske si m li tout pasaj lan pou nou, videyo an ap twò long. Mwen toujou mete tout referans yo anba videyo an, epi anba nan deskripsyon an, n ap jwenn tout pasaj lan antye, si yon moun pa ta gen Bib oubyen si yon moun pa ta konnen ki bò pou l al chèche. Listwa sa rakonte nou, se listwa kote Jezi te vle kite Lajide pou l t ale an Galile. Men pou l te rive Galile, li te sipoze pase pa Samari, ok? Epi ke pandan l rive Samari, se la nou wè kòmsi nati Jezi antanke imen, Bib lan di nou ke li fatige, li fatige epi li te grangou tou, li fè yon ti poze bò pwi Jakòb lan ki te nan peyi Samari, ok? Pandan ke li chita bò pwi an, gen yon dam ki vini pou li vin pwize dlo. Bib lan di nou li te ka vè midi konsa, ok? Oubyen nan mitan jounen an. E ke pandan dam nan ap pwize dlo, Jezi di li si w ka ban m yon ti dlo pou m bwè. Epi dam nan di li, poukisa ke ou mande m dlo pou m bwè? Paske Samariten yo avèk Jwif yo, yo pa t gen yon bon relasyon. Epi Jezi di li, si w te konnen kiyès mwen ye, ou ta mande mwen menm epi mwen ta ba w dlo, mwen ta ba w bon dlo, mwen ta ba w dlo ki kote ke lè w bwè l ou p ap janm swaf ankò. Epi dam nan di, ok, poukisa w pa ban m dlo sa, mwen vle bwè, mwen vle bwè dlo sa. Epi de la etan, nou wè ke Jezi kòmanse gen yon konvèsasyon avèk dam nan, kote ke l ap aprann konnen dam nan, bon non, m p ap di l ap aprann konnen l, paske pa gen yon moun ke Jezi pa ta ka konnen, ok. Men kòmsi se yon fason kòmsi pou m di nou kote ke li antre nan yon konvèsasyon avèk dam nan, kote ke li fè dam nan santi ke li enpòtan pou li, ok, kote ke l ap poze l kesyon, l ap di l konsa, ok, m ap ba w dlo sa, men anvan ke m ba ou l, ou sipoze vin a mari, ok, kote nou wè dam nan di li ke mwen pa gen mari, e ke Jezi di l, wi, wi, e vre sa w di an, paske ou pase 5 mari, e ke sa w genyen an, kounye an, li pa pou ou, ok. La nou wè se yon bèl konvèsasyon ke Jezi genyen avèk dam nan e tou sa. Men si w antre nan pwofondè pasaj sa, se yon pasaj ki vrèman bèl, ki vrèman enteresan, epi ki vrèman vital pou nou menm ki kretyen, ok. Se yon pasaj kòmsi ki vin montre nou an reyalite. Kote ke nou te ka wè la, Jezi vin pran pou moun ke sosyete an ap toufe anba pye yo, ap pilonnen anba pye yo. Ok. Pou m fè nou konprann yon plizoumwen kontèks kote ke liv sa ekri an, m ap monte jis nan dans le temps avè nou anvan Jezikri, 720, ane 720 anvan Jezikri, Asiryen yo pran Izrayèl, ok. Lè yo antre nan peyi an, yo antre nan pati nò Izrayèl ki se Samari. Lè yo rive la, yo fè yon, nou ka di anpil dechoukay, yo bay anpil pwoblèm, e ke apati de la, yo egzile yon pakèt jwif. Epi, yo envite yon pakèt gwoup moun ki sòti nan 5 kominote diferan vini viv an Samari. Men yo pa t egzile tout Jwif yo, oke. Gwoup Jwif ki rete yo, yo kòmanse ap melanje avèk etranje sa yo. E nou te konnen ke se te yon bagay ki te enpòtan, se te yon bagay ki te enperatif pou yon Jwif pa melanje avèk yon lòt nasyon. Paske yo souvan rele lòt nasyon sa yo de moun ki pa sikonsi nan kontèks jwif nan epòk lan, oke. Epi la etan, Jwif sa yo kòmanse ap marye avèk Asiryen yo, yo kòmanse ap marye avèk lòt moun ki vini antre, vin viv nan peyi Samari an. Epi de la etan, yo kòmanse ap fè pitit, de pitit sa yo vin rele, kòmsi nou ka di yo rele yo de metis, de milat, kòmsi de pitit ki pa gen yon ras pur, oke. Se la pwoblèm nan vin kreye ant Samari avèk Jerizalèm. Jerizalèm ki te nan pati sid peyi an Izrayèl lan, yo vin di ke yo pa nan rapò avèk moun nan nò Samari sa yo, paske moun sa yo, yo vin melanje, yo vin tounen de moun ki enpur, oke, yo vin tounen de enpur. Se la pwoblèm nan kòmanse, nan pèp Izrayèl lan kòmsi vin divize. Moun nan sid pa vle wè moun nan nò, paske moun nan nò yo se moun ki enpur. Oke. Sa mwen vle fè nou konprann, pou sòti de la Jide pou ale an Galile, si w pase pa Samari, wout lan, li te sèlman 3 jou. Se te wout ki te pi kout lan. Men kòm Jwif yo pa t janm te vle gen rapò avèk Samariten yo, si yon moun ap sòti la Jide pou l ale Galile, li te sipoze fè yon lòt wout ki te ka dire nenpòt doub oubyen trip fwa wout ke ou te ka fè ki te pi kout a pa Samari a. Sa vle di, si yon Jwif ap sòti la Jide pou l ale Galile, kòm li pa fè wout ki pi kout la ki se pa Samari, li pase pa deyò, nou ka di, wout sa li te ka pran nenpòt 10 jou, nenpòt 12 jou, sa depan de kòman chamo an ap mache, sa depan a ki vitès, oke, moun nan prale. Men nou wè la ke yo di Jezi pase pa Samari. Jezi pa t sipoze pase pa Samari paske Jezi se te yon Jwif, e Jwif yo avèk Samariten yo pa t gen anyen avwa. Se te, nou te ka di se te dlo avèk lwil, moun sa yo pa t gen anyen, ankenn rapò. Men nou wè Jezi pase pa Samari. Se pa paske Jezi t ap chache yon wout ki pi kout, men se paske Jezi te gen yon misyon divin ke li ta pral fè Samari, ki te se te rankontre avèk dam sa, se te rankontre avèk dam sa e chanje vi li, oke? La, nou wè ke nan pasaj lan, yo di nou ke patizan Jezi yo, disip Jezi yo te kite Jezi chita nan pwi an, epi y al achte pen nan vil lan. Pou m gen yon kontèks pou n fè n konprann, Jwif yo, kòmsi se te yon bagay ki te enperatif pou yo pa nan anyen avwa avèk Samariten an. Yo te menm di ke moun ki manje, yon Jwif ki manje nan men Samariten, se kòmsi li te manje vyann kochon, ke nou konnen nan epòk sa a, vyann, si yon moun manje vyann kochon, se yon gwo bagay, se kòmsi w te manje, nou ka di poupou, m pa konnen, padon pa pawòl lan, men se pou m ka fè nou konprann pi byen kontèks lan. Se kòmsi nou te ka di moun nan manje poupou, oke? Ebyen, nou wè ke disip Jezi yo kite Jezi nan pwi an epi al achte pen nan vil lan pou yo te ka manje paske yo te grangou. La, nou ka wè ke Jezi kòmsi vin kraze baryè, vin kraze baryè, de baryè ke sosyete an, ke nou menm imen envante pou nou kraze frè parèy nou yo. Men nou wè ke la, repitasyon Jezi pa t vrèman enpòtan, kòmsi moun nan te pi enpòtan ke repitasyon Jezi. Epi se la ke mwen vle fè nou konnen ke pafwa, kòmsi Bondye pa gen pwoblèm pou l pèdi repitasyon l, pou l ka gen yon rankontre avè w. Bondye pa gen pwoblèm pou l pèdi repitasyon l, pou l ka vin gen yon konvèsasyon avè w. E apati de la pou vi w ka chanje, paske vi w pi enpòtan ke nenpòt bagay ke yon moun te ka di, ke yon baryè rasyal, ke yon baryè sosyal oubyen yon baryè de relijyon oubyen nenpòt sa ke moun te ka di, ok. E apati de tout rezime sa yo, mwen vle pataje kèlke pwen avè w, kote ke mwen vle montre w ke misyon Jezi sou tè an, se te pou l vin kraze yon bann baryè ke nou menm antanke pèsòn nou mete, yon pakèt tip de baryè ke nan epòk sa ki te egziste, e jiskaprezan, jis jounen jodi an, nou kontinye ap viv baryè sa yo toujou e ke ki pa ta sipoze la toujou. Premyèman, Jezi vini pou li vin kraze baryè valè sosyal lan. Lè m di valè sosyal lan, se pa nan yon move kontèks kote ke nou n ap pèdi valè sosyal nou, ok. Menm si nan peyi nou, menm si nan kilti pa m nan, nou pèdi pi fò valè sosyal nou deja. Mwen vle nou konprann sa yon ti moman. Nan vèsè 7 epi 9, Yo di nou ke disip yo ale nan pèp lan, ale nan vil lan pou y al achte pen. Mwen vle fè nou konprann ke nan yon moman ke anvan Jezikri, disip sa yo, yo pa t ap menm panse, yo pa t ap menm reve pou y ale nan yon vil Samari pou y al achte pen. Paske strikteman, yon Jwif pa ka gen ankenn rapò avèk yon Samariten. E ke sinyifi ke ti tan yo genyen ap mache avèk Jezi an, Jezi te gentan ap kòmsi ap fè enpak sou vi yo. Jezi te gentan ap transfòme vi yo de yon manyè ke yo menm yo pa t menm rann kont. Yon lòt kote ke nou ka wè ankò, nan vèsè 8 a vèsè 9, li di nou ke yon fi vini, vin pwize dlo nan pwi an. Yon bagay ke m vle nou konprann nan epòk sa a, ke yon gason, selon règ ke gran prèt yo oubyen gran chèf yo te mete, yon gason pa gen dwa anba ankenn fason pale avèk yon fi an piblik. Kèlkeswa fi sa te ka manman w, kèlkeswa fi sa te kapab sè w, kèlkeswa fi sa te kab madanm ou, kèlkeswa fi sa te ka pitit ou. Yon gason jwif pa t genyen dwa pou li te pale avèk yon fi an piblik. E la a, nou wè a Jezi ki non sèlman li pale avèk yon fi an piblik, epi nou ka di se pa menm yon fi ki te gen yon bon repitasyon, paske Bib lan di nou ke fi sa a, li te gen 5 mari, e ke mari ke li gen kounye an pa pou li. Kòmsi se baryè sa Jezi te vini pou l te kraze, yon baryè sosyal ke nou menm nou mete, ki pa menm gen plas li nan vi nou. E baryè sa yo jodi an, jiska prezan yo egziste. Konbyen fwa nou chita nou di ke moun sa p ap vin chita kote m paske li sal. Oubyen kòm mwen menm mwen te lekòl kay mè, oubyen mwen menm mwen te lekòl nan lise, mwen menm avè w nou pa kapab, nou pa menm ran. Ok? Konbyen fwa valè sosyal sa yo egziste? Oubyen konbyen fwa yon moun ale nan yon biwo paske moun sa pale franse, lòt la pa pale franse, ou gen plis kòmsi atraksyon pou resevwa moun ki pale franse a anvan ke moun ki pa pale franse a. Se de valè sosyal ke jiska prezan nan kilti nou ki egziste. E gen yon bann lòt valè sosyal ankò ke nou envante ki egziste nan kilti nou e ke ki pa gen ankenn plas nou la, paske m panse si Jezi te vini pou l te kraze baryè sa yo e ke si n ap viv jodi an, se pou n ka kraze baryè sa yo, si n ap respire toujou, si nou egziste toujou, se pou nou ka kontinye kraze baryè sosyal sa yo ki pa gen ankenn plas yo nan sosyete an. Paske Jezi pa t vin mouri pou rich lan oubyen pou pòv lan, li te vin mouri pou nou tout. Se yon sèl san ki te koule pou nou tout. Dezyèmman, Jezi te vini kraze baryè de relijyon. La a, nou wè ke pasaj lan di nou ke fi an te gen yon move repitasyon. Yon move repitasyon, m te ka konprann ke kòm li pase anpil nèg, yo te gentan klase l nan yon move klan kote ke nou ka konsidere l tankou yon pwostitiye paske li pase 5 nèg deja e ke nèg li genyen kounye an pa pou li. Nou te ka di se yon fi ki te gen yon move repitasyon. Men nou wè Jezi vini gen yon konvèsasyon avèk moun ki te gen move repitasyon an. Mwen vle nou konprann yon bagay ke nan epòk sa a, yon prèt oubyen yon rabi, non sa nou te ka rele an, pa t genyen dwa pou l te kanpe pou l t ap pale avèk yon fi. E plis ankò yon fi ki te gen yon move repitasyon, paske relijyon li pa t pèmèt li sa. Ok? Men nou wè la, Jezi vin kraze baryè relijyon sa. E se sa, se la nou menm antanke kretyen, nou menm ki di ke nou al legliz, nou se kretyen, nou ta sipoze kòmsi rekonsidere tout aspè sa yo nan vi nou, kòman analize vi nou e wè kote ke nou pa byen fonksyone nan sans sa. Paske Jezi te vini pou l te kraze baryè. Jezi vini pou l te kraze baryè de relijyon an. Nou wè ke Bib lan di nou ke fi an vini chache dlo an vè midi. Men nan koutim epòk lan, fi pa t gen dwa al chache dlo vè midi. Yo te sipoze al chache dlo an granm maten, pandan ke pa gen solèy, oubyen nan aprèmidi, zòn 5 è, 6 è, kote ke solèy la ap kouche. Li menm, li prefere al chache l a midi, paske li konnen nan pwi an, li p ap jwenn pèsonn. Kote ke gen moun la, y ap annuiye li, y ap fè de chichichichi sou do li, e ke se sa nan sosyete nou an ki genyen jiska prezan, kote ke mwen menm, mwen Mwen se sè levanjil, fi sa se moun lemond, mwen pa nan pawòl avè l, e ke mwen menm mwen se sè levanjil, mwen se yon sen, li menm li plase, mwen pa nan pawòl avè l, mwen menm mwen se sè levanjil, mwen se yon sen, nèg sa se yon masisi, m pa nan pawòl avè l, mwen menm se yon sè levanjil, fi sa se yon madivinèz, m pa nan pawòl avè l. Jezi te vin kraze tout baryè sa yo, li vin kraze baryè relijyon sa yo. Se sa k fè yo aprann nou ke Bondye pa yon Dye de relijyon, sinon se yon Dye de relasyon. Kòman relasyon w ye avèk Bondye jodi a e kòman relasyon w ye avèk pwochen w jodi a, kèlkeswa pwochen ke l ta ye an, kòman relasyon w ye avè l? Si n ap di nou se kretyen, si n ap di ke nou se de moun k ap swiv Jezi, se de la kretyen an vini, de moun k ap swiv Jezi. Men si w ap swiv yon moun, m sipoze ke ou ta sipoze imite moun nan. Ok? Men èske n ap imite Jezi nan fason sa a? Èske lè n analize tèt nou, kisa nou wè? Lè n analize tèt nou, kisa nou santi? Se yon bagay ki trè enpòtan, se yon kesyon ki trè enpòtan pou n ta kòmanse poze tèt nou. Se yon kesyon ki vrèman enpòtan pou n ta kòmanse reflechi sou li, paske bagay yo pa ka kontinye konsa. E la, m ap envoke Lik 10, kote ke nan Lik 10, n ap jwenn istwa le bon samaritain. Kòmsi yon nèg, se yon istwa ke yon nèg, ke yon ekip vòlè te kenbe, yon nèg kòmsi kote ke li sòti vann, epi yon pil vòlè kenbe l, yo pran tout sa l genyen, yo bat li byen bat, epi yo lage l bò chemen an. Labib di nou ke genyen yon pè ki pase, li pa okipe li, gen yon lòt relijye ki pase, li pa okipe li. Men lè Samariten an vini, yon moun nou ka di ke ki pa relijye, yon moun ki pa gen anyen avwa avèk Bondye, paske Jwif yo konsidere sa, li pran li, li mete l sou bourik li, epi li mennen li nan otèl. Labib la di ke li swanye plè ke l te genyen yo, li mete lwil, li panse li, epi li mennen li nan otèl, li di, "Pran swen l pou mwen. Epi si ou gaspiye yon ti kòb anplis, w ap jis di m sa, epi m ap peye w li." Mwen vle fè nou konprann ke nou menm ki di nou kretyen, nou menm ki di ke n ale, n ap swiv Bondye, n ale legliz, m pa konnen. Si nou pa vle fè travay Bondye an jan pou n fè l, Bondye ap toujou jwenn yon lòt moun ki pou fè l, kèlkeswa moun nan te kretyen ou pa. E nou ka wè sa nan listwa bon Samariten an, paske Samariten an pa t yon relijye, okontrè, li se yon moun ke yo te ka di ke yo te rejte nan sosyete an, yon moun ki pa te relijye, yon moun ki te yon san melanje e ke yo te rejte l. Men li menm, li te gen plis konpasyon, li te gen plis senpati, li te gen plis, kè li te fè l plis mal pou pwochen an. E nou ka wè la a ke menm si nou pa fè travay nou antanke kretyen, Bondye ap toujou jwenn yon lòt moun ki pou fè l, kèlkeswa moun li ta ye an. E twazyèm baryè ke nou ka wè Jezi te vin kraze, li te vin kraze baryè rasyal. Pi gwo pwoblèm Samariten yo te ka genyen avèk Jwif yo, se te yon pwoblèm rasyal, paske Jwif yo t ap trete Samariten yo ke yo pa yon ras ki pur, yo pa yon ras kòmsi ki diy, paske yo se yon ras melanje. Men nou ka wè la, Jezi vini, Jezi pa t vin mouri pou yon ras pur oubyen yon ras enpur, oubyen Jezi pa t vin mouri pou yon nwa oubyen pou yon blan, ke 2 semèn de sela nou ka wè anpil pawòl, anpil de George Floyd, yon mesye nwa ke yo tiye Etazini, kote ke nan moman sa a, jiska prezan toujou nou ka di rasism egziste. Se yon pil pawòl, anpil blan pa vle wè nwa, men poukisa? Jezi pa t vin mouri pou yon ras, Jezi te vin mouri pou tout moun, e ke tout moun gen dwa. E menm pwoblèm rasis sa, nou ka wè li nan kilti ayisyèn nan, kote ke moun ki gen yon ti koulè anplis pase w gen plis privilèj ke ou menm, ke si w rive nan biwo, yo plis fasil resevwa moun ki gen yon ti koulè anplis ou an, oubyen moun ki pale franse anplis ou an. Bondye pa t vin mouri pou yon sèl ras oubyen pou yon ras pli klè ke lòt. Bondye te vin mouri pou chak moun, paske chak moun genyen enpòtans nan zye Bondye. Se sa k fè nan Galat 3, 28, li di, kounye a, pa gen Jwif ankò, pa gen Grèk ankò, pa gen esklav ankò, pa gen lib ankò. Nou tout se yon sèl nan Jezikri, paske l te vini derame san li pou nou chak. Li pa t vin derame san li pou yon blan, oubyen pou yon nwa, oubyen pou yon rich, pou yon pòv, pou yon jwif, oubyen pou yon grèk, pou yon restavèk, oubyen pou yon moun ki nan gwo kay li. Sinon, li te vin derame san l pou chak nan nou menm. E si Jezi te vini pou l te kraze baryè sa yo, nou menm tou nou sipoze ka kòmanse kraze baryè sa yo. Sa gen twòp tan depi yo egziste. Li lè, li tan pou nou kòmanse kraze baryè sa yo. Nou sipoze leve pou nou kraze baryè sa yo. Men de yon fason ki kòrèk, de yon fason san vyolans, de yon fason kote ke ou p ap menase lòt lan. Paske se pa pandan ke w ap menase lòt lan oubyen w ap derespekte lòt lan ki pral vle di ke w ap leve vwa w. Non. Se leve vwa w de yon manyè ki kòrèk, yon manyè ki saj, yon manyè kote ke tout moun ka konprann nou e ke ansanm nou ka fè yon bagay ak sa, paske vyolans p ap mennen nou ankenn kote. Gwo otè ki rele Martin, li di konsa ke nou aprann vole tankou zwazo yo, nou aprann naje tankou pwason yo, men nou pa ka aprann art sa ki si senp, kote ke nou aprann viv antre sè avèk frè, kote ke ou aprann viv avèk pwochen w lan. Li lè, li tan pou bagay sa yo fini, li lè, li tan pou baryè sosyal sa fini, li lè, li tan pou baryè relijyon sa fini. Kote ke w ap di legliz pa m nan pi bon, legliz pa w lan pa bon. Jezi pa nan poligami, m pa wè poukisa tout chirepit sa yo, kote ke w ap di m gon pi bèl koulè, ok, lòt lan menm, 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 li pa santi, akoz de koulè li, li pa santi l byen nan po li, l oblije ap mete yon pakèt pwodui chimi sou po li pou l chanje koulè. Non, baryè sa yo sipoze fini nan sosyete. Nou sipoze kraze bann baryè sa yo. Nou sipoze leve ansanm pou jenerasyon sa fè yon jan, fè yon jan, paske nou gon jenerasyon k ap vini dèyè. Nou pa ka remèt li yon sosyete konsa. Nou pa ka remèt li mòd edikasyon sa ke nou menm nou te resevwa a. Nou sipoze bay jenerasyon k ap vini an yon bagay ki nouvo, yon bagay ki tou frèch. E se yon sèl jan nou ka fè sa, se avèk Jezi, paske nou pa gen anyen nou ka fè san li. Li lè, li tan pou n kòmanse pale. Li lè, li tan pou n kòmanse kraze baryè sa yo. Paske si nou pa fè l, antanke kretyen, Bondye ap toujou jwenn yon lòt moun ki pou fè l. Paske Bondye pa t rele yon gouvènman, Bondye pa t rele yon ras, Bondye pa t rele yon koulè po ki pou te chanje sosyete an. Se non Bondye te rele legliz li pou li te fè sa. Ok? Anvan mwen te gen yon ran sosyal, anvan m te gen yon koulè po, anvan ke mwen te ka gen yon relijyon, anvan tout bagay sa yo, mwen te gen yon moun ki te mouri pou mwen, ki te bay san l pou l te rachte m. E sou sa, se sou sa idantite m ye jodi an, se sou wòch sa ke mwen bati idantite m jodi an. Idantite w pa nan koulè po w, idantite w pa nan klas sosyal ou, idantite w pa nan relijyon w, men idantite w, li nan san Jezi ki te vin koule pou ou an. M ap di w mèsi poutèt ou te gade videyo sa. E m ap mande w si w gen kòmantè, si w gen de dout, si w gen de choz ou te ka ajoute, pa ezite fè sa, pa ezite kòmante, pa ezite ban m yon pous ble si w renmen videyo an, epi pa ezite pataje videyo an avèk yon fanmi w, yon zanmi w, oubyen nenpòt moun ou panse ke l te ka itil yo. Ebyen m ap di w a la pwochèn. Mwen renmen w, m ap priye pou ou.